Paske 3,8 milya de dola, se pa ti kal kòb ke l ye. Se yon dosye ki konsène tout Ayisyen an jeneral. Mwen, se yon bagay ke m di, si yon Ayisyen pa rantre nan ideyoloji, nan lojik sa a, se ke ou pa, ou ape ou pa moun. Depi plizyè deseni, yo abitye nou ann Ayiti ke gen vòl, men pa gen vòlè. Paske 3,8 milya ke Venezuela ban nou an, li te ka kenbe l lakay li. Paske aktyèlman la, gen famin o Venezuela. E nou menm nou ta sipoze nan moman sa, n ap ede Venezuela. Ou konprann? Non sèlman nou pa ka ede tèt nou, men Venezuela gon ekip moun ki an famin aktyèlman la, k ap pati al o Brezil e ke y ap imilye. Nou menm nou ta sipoze gen yon gratitid anvè moun sa yo ki te ede nou an. E si bounda yo chire, se akoz de konplisite nou, de sitirèz nou. Nèg yo pran kòb lan, yo fè yon ekip vye pwojè bidon, yo pran kòb lan, yo kache l nan pòch yo, y al envesti l nan ti peyi nan Karayib lan, Suriname, yon seri de peyi konsa. Repiblik Dominikèn tou. Repiblik Dominikèn. Toutotan yo anonim, se nou menm k ap viktim. Sa ki fristre m antan k yon jèn, mwen menm m fè etid mwen nan inivèsite leta. Selon konstitisyon peyi a, m ta sipoze jwenn staj nan leta, nan administrasyon piblik lan. Pa janm gen anyen k fèt nan administrasyon piblik lan. Ou konprann? Ki koz ke nou menm jèn ki fin nan peyi an, nou oblije fwi peyi an. 9 jiyè, nou fè yon manifestasyon nan Ottawa pou n te kanpe an solidarite avèk frè ak sè nou yo ki te fè 6, 7, 8 jiyè ann Ayiti. Nou raple yo ke Boukman, ke Toussaint Louverture, ke Dessalines, yo te rele tout bandi. Chalmay Peralt, yo te rele l bandi. Toutotan nou menm nan klas mwayèn nan, nou wont kanpe kote frè ak sè nou yo ki gen pou n. Ou konprann? Ò, kòb sa te ka envesti nan restriktirasyon Leta, nan mete yon seri de enfrastrikti ki pou pèmèt nou menm nou retounen ann Ayiti. Paske nou menm. Depi konbyen tan ou Monreyal ou menm? M gen 6 an. 6 an Monreyal. 6 an. M gen 6 an Monreyal. E ou di ou te etidye ann Ayiti nan ki domèn? M nan ekonomi, m fè 4 an fakilte de dwa. Manifestasyon n ap fè la yo, nou p ap fè l pou pèp ayisyen. Aktyèlman la mwen fini 2SS mwen nan HEC. Donk m ap Lè w vin isit, ki vizyon ki te gen nan tèt ou? Pou konbyen tan ou panse ou te vin isit? Ben, nòmalman mwen menm m ka di ke m t ap fè ti travay mwen ann Ayiti nan ONG. Donk lè m vini kite Ayiti, se te toujou nan moman enstabilite politik. Comme tu sais que Haïti c'est un pays toujours instable. Donk m te vini avèk ide aprè 5 an pou m retounen ann Ayiti. Se eritaj timoun yo ke y ap vòlè nan peyi a. Kounye a, kouman w wè, kouman w wè ide 5 an sa a? Men tande, m toujou al Ayiti. M toujou al Ayiti, chak ane m al Ayiti, men lè w rive, ou wè sa w te kite an, bagay la vin pi mal. Men sa mwen menm m toujou di, se ke nou menm isit ki la a, ki se krèm Ayiti, paske ke l'on veuille ou non, se nou menm ki pou ede Ayiti. Se nou menm ki nan dyaspora a ki pou ede Ayiti. Kòm nou toujou fè l pa transfè, men nou ka fè l avèk kapasite entèlektyèl nou, sa nou genyen nan tèt nou tou. Se sakrifis zansèt yo fè pou nou. Men lè w konsidere ke yon pakèt nan nèg ki vòlè kòb Petro Caribe a, se nan dyaspora a yo te ye tou. Se nèg ki te konn wè kijan peyi fonksyone, epi y ale Ayiti, epi se sa yo fè. Se yon bèl kesyon, men sa ki pase se yon sistèm. Se yon sistèm. Paske lè w rantre nan sistèm nan, mwen m gen zanmi m, m gen zanmi m ki ta etidye Bèljik, ki fè metriz li Bèljik, finanse pa Bank Mondyal. Men lè nèg la annik rive nan administrasyon Leta, li gentan jwenn yon sistèm ki pouri. Isit la ou menm sa w wè, w ap travay, w ap peye taks, pil taks 35 pousan. Ayiti men nèg son sa men nèg la pa peye taks epi jwenn yon nèg yon kote k ap ba l yon ti kòb. Yon ti moman nèg la achte yon kay ki vann konbyen milyon. Men isi ou menm ou sipoze travay. Ou konprann sa m vle di w? Se pou fè anpil atansyon pou w ap epanye, pou w ka epanye yon ti kòb tou. Ou wè sa m pa konprann nan? Men se sa tou ki lakoz peyi a fonksyone, se taks yo. Ou konprann sa m vle di w? Mwen menm sa mwen m di, ki fè mwen menm m rejwenn mwen nan mouvman sa a. Kòb sa a fò nèg yo remèt. Desalin pa t kreye Ayiti pou Ayisyen tchoul blan. Men 3,8 milya de dola pou yon moun ki nan chif, ki nan ekonomi, tankou m, se yon pil lajan pou sa ka fèt. Gade pon Chanplen k ap fèt la, konbyen kòb li pran? Se yon pon k ap soti Monreyal, k ap travèse al Longèy. Konbyen kòb li ye? Se yon pon k ap koute prè de 26 milyon. Konbyen pon konsa yo te ka fè ann Ayiti? Toutotan n ap sitire vòlè yo, toutotan vòlè yo anonim, n ap viktim. An nou gade. E nou pa gen yon grenn tinèl nan tout Ayiti. An nou gade. An nou gade lopital Inivèsite McGill ke m te travay ladan l. Lopital sa, pou konbyen kòb li fèt? Lopital sa fèt pou 1,27 milya de dola. Men w ap wè se yon inivèsite k ap desèvi tout yon peyi. Konbyen nou te ka fè ann Ayiti? Mwen menm sa m ap di, se ke nou menm ki isi an, ki kite Ayiti, nou sipoze retounen Ayiti, nou ka plis ede Ayiti ke ede Kanada. Paske Kanada gen tout nasyon ki ladan, avèk anpil entèlektyèl ki soti de divès orizon. Nou menm nou sipoze pou nèg yo remèt kòb la pou mete enfrastrikti nan peyi an, pou nou tounen nan peyi nou. Desalin kreye Ayiti pou nèg viv tankou moun. E kijan w rele? Charles Richardson. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Nou viktim pandan twò lontan. Jounen jodi a, fòk Martelly ta konnen si l rive Nouyòk se kouri pou l kouri al kache.